Si Bondye ka fè nou renmen, gen anpil bagay Bondye ka fè tou. Konprann? Paske se vre Ayisyen pral pale anpil, men nou pa bezwen okipe Ayisyen k ap pale, tande. Nou pa bezwen okipe Ayisyen k ap pale. Men m pa ta renmen w twonpe m tou. M p ap twonpe w. M p ap ba w manti, e sèl ou. Ou pa gen mennaj menm, menm, menm? Jamè. Ayiti kòm isi? Bon, genlè se ou Bondye te rezève pou mwen. Paske gon lè m te pral gon fi, wi. Menm kote m pral koze avè l la, m tou wè yon nèg pase men nan kou l, li pran l. M di bon, mwen menm, a, m pa deside. Epi jiskaske Bondye, bip, Bondye, lè m gade epi m wè w. Bon, bèl timoun tankou w, pou w pa jwenn yon fi, e mwen menm, granmoun a ti bòt sa yo jwenn pou renmen. Ou gen yon ti eko la. Non, Mara te gentan di m tout bagay. Ah wi, Mara te gentan di w se. Yeah, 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 yeah. Flot, Oakland Park se zòn mwen. Ou konprann, m gen biznis mwen la, ou konprann? Se byen sa. Se zòn mwen. Bon, men madanm mwen. Oh, bonswa, man, kòman ou ye? Bonswa, kòman ou ye, ti gason? Mwen trè byen, wi, gras a Dye. An fanmi yo ye? Mwen anfòm, gras a Dye. Cheri, anfòm? Men nou pa di bagay konsa. M pa. Nou pa di bagay konsa, cheri. M pa renmen lè w di sa. Èske w ap mache nan lari avè m? Li pa. W ap mennen m nan pwogram? Ok, si w vle pou m poste w, m ap poste w tou. Bon, e sa m ap chèche. E sa m bezwen menm, wi. Ou pa gen pwoblèm pou m poste w la? Pa gen pwoblèm nan. Bon, m pa gen mari, m pa gen boyfriend, m pa gen nèg sou kote. Enben, si w pa vle poste m, konnen w pa renmen m vre. Bon bagay. W ap bege wi. Non, pa, oh. Atansyon. Fèk ou poste sou stati WhatsApp mwen tout bagay? Sou tout bagay nèt. Tout bagay nèt pou mete m sou, mete m sou TikTok, mete m sou YouTube, tout bagay nèt pou m lage m avè w. Pawòl la chanje. Non, oh, ah. Madanm mwen pou mwen. Ah, mwen Madanm mwen pou mwen, kòman m ap fè chanje? Men, pa gen pwoblèm. Enben, lè nou marye menm, m p ap lage foto maryaj mwen sou tout kote. Men bwa. W ap poste foto maryaj la? Ban m bwè ti dlo. Men, non, mèt poste. Kòman pou m pa poste l la menm? Kòmsi rezidans mwen. Non, ou pa bezwen enkyete w. Mezanmi, pou w ap bay yon rezidans kon. 4 mwen rezidans mwen anndan sa, e pa atè m jwenn li non. Dakò, dakò. Non, m pa enkyete w. M ka rale l montre w li wi. Non, m pa enkyete w. Ah, bon. Men pa gen pwoblèm, m ka. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm bebe, pa gen pwoblèm cheri. Depi lè m te gentan di w m asepte w la, m asepte w pou lavi. Pa gen pwoblèm, ou mèt poste m tout kote. Kòm pa gen pwoblèm tou, lè nou fin marye, e nou dakò pou m ba w, m ap ba w rezidans. E pa tousuit yo pral ba ou l. Depi w pa vle poste m ap pran afè m ankò wi. E vre. Oh, mezanmi. Bon, m marye, ou pa renmen m. M marye avè w pou lavi wi. M renmen w chouchou. E lè fò w fè tout bagay mwen tou wi. Tankou kisa? Lè m al travay pou lave, lave kilòt pou tout afè m. Fò w rann mwen sèvis chouchou, a pa atè moun jwenn rezidans. Pa gen pwoblèm. Ay mwen dwa sot nan yo la wi. Non, sa w gen la? Se yon matant mwen, m sonje, ki konn ap ban m konsèy, ki te di konsa, lanmou tèlman rive lwen, se kounya m wè lanmou rive lwen. Paske si mwen menm avè w nou ka renmen lanmou, lanmou depase. Granmoun sou baton sa. Rest in peace, matant. Nou do konnen Ozetazini fasil. Monchè, an gwo, ou gentan fè pi gwo pa a la, ki se vin nan kay la la jodi a la. E men gon bagay m ap swiv. Ak kiyès w ap viv? Kot paran w? Nòmalman, mwen ap viv pou kont mwen. E rezon an se paske manman m te deplase pou ke li al vizite Ayiti, paske mwen ne nan peyi a. Epi, e papa m li menm, li, e papa m li menm, li ap viv nan peyi. Maya, lè m t ap fè travay a Mara. Pa site non m Dodo. Lè w te di m Dodo. Inyon fanmi. Dodo. Deplase la. M deyò. Yeah. Ok. Pase lòt bò, pase lòt bò, pase lòt bò. Kòm Dodo sòti w ap kontinye pale. Pase lòt bò, pase lòt bò. Yeah. Wi, nòmalman, mwen menm mwen fèt nan peyi an. Vwala. Men manman mwen te gen pou l te al vizite Ayiti. Ou vin kot Mara? Wi. Kot Mara? Yo la. Wi, yo la. Yo ap, n ap, nou an fanmi. Wi, se konsa. Wi, mennaj Mara. E vre? Men Mara zanmi w lan. Bonsoir, désolé. Mara, kòm mwen okipe, m prale, m te vin kote w. Ou pa bezwen ale non, paske m p ap tèlman rete non, m ap tann nou deyò apre. Oh, mi ok. Ann al bò pisin. Nou deyò. M ap tann ou deyò. M avè l. Men, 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 ann al fè ti mache, tande, pase. Oh, anvan nou mache, m gon, ou konnen, m gon bagay m ap ba w, ou konnen, m ap kontwole sa. Men ni, wi, m ap met lajan sou, m pral ba w rezidans e m ap ba w lajan pou achte, achte bèl mayo, bèl pantalon, pou kale bwòdè w nan la pou lòt ti mesye wè w, pou yo gen foli pran granmoun tou. Konte, konte. Tout pou mwen? Ou gen zanmi w ankò w ap bay tout pou ou cheri. Mèsi. Fè shopping, achte rad pou bèl nan lari a lè m ap mache avè w. Ok. Wè kouman granmoun nan. Ou pa bezwen pale cheri. Granmoun nan, se yon bon grann nannan nan men w la wi cheri. Pa bezwen pè chouchou. Nèg yo santi yo ta lan plas mwen la cheri. Ann ale tande baby, yo santi yo ta lan plas mwen la. Ann ale baby. Bon w pa ban m yon ti akolad baby. Ann ale baby, ann ale. Ann ale tande cheri. Ok chouchou. Kenbe pou m pa tonbe ok cheri. Ou konn naje? M pa konn naje non, ou t ap moutre m naje Dodo? Bon. Hein? Li yon ti jan. Yon ti jan fè frèt deyò a. Se paske li yon ti jan ta, m t ap mennen w benyen. Ou t ap mennen m benyen wi Dodo. Wi, m konn kòman. M ka benyen, m ka benyen a fi. Tèt chaje. Ya, m t ap benyen la, m mete w fè w konsa. Fè m fè laplanch. Ya, fò w fè laplanch. Dakò, Dodo. Wi. M konn eseye fè mennaj. Hein? M konn eseye fè mennaj. Kòman w konn eseye fè mennaj? Bon sa w konn nan renmen, Dodo? Kòman sa m konn nan renmen an? E bon renmen m ye? Sa vle di si pa egzanp nou ta ansanm, m pa konn kòman m t ap jere w. Kòman nou ta ansanm? Mezanmi Dodo, e granmoun ki nonm wi. Kòman nou ta ansanm nan Dodo? Mezanmi mo. E yon granmoun mwen ye tou, m manke grandi, m manke devlope, konn andeyò m sòti. M sèlman manke devlope. Ou sot andeyò Dodo epi w vin la e mennaj ou bezwen? A bon ti laj. Non, ki gason ki t ap wè w ki pa t ap renmen w? Bon. Mande, bon, M mele. M toujou ap mande, m toujou ap mande kouzin mwen pou ou depi lè m te fèk vini an. M wè w, m ap mande kouzin mwen pou ou. M di, oh, zanmi w lan bèl anpil. Mwen enteresan. Ehe Dodo. Wè, mwen enteresan. Kounya la Dodo, wè nan bote m. Bon, m ta renmen avè w Dodo. Bon, kisa w ka ofri m? Wi, nòmalman, mwen ni nan peyi an. Oh. Vwala. E manman mwen, li te gen yon vizit pou l t al fè ann Ayiti. Epi, se la li pral, malerezman, li pral pèdi vi l ann Ayiti. Oh. Wè. E papa m, yes. E papa m li menm, li ap viv Boston, donk mwen ap viv pou kont mwen an Florid. Manman. Bonswa. Bonswa cheri. Nou byen? Wi, wi, nou byen. Kijan vizaj ou fè sal konsa? Eskize. Wi, wi, pa de pwoblèm. Men mennaj Mara ki vin prezante l la. Ou konprann? Apèn n ap pale de manman l ki mouri Ayiti epi m wè w antre la. M ap ofri w kè m. E kisa m gen? Kisa m ka ofri m pou al travay isi? Avèk lè m al travay, mwen t ap. Ou t ap kisa? Mwen t ap ba w kòb travay la. Ou t ap pot kòb travay yo ban mwen? Ya, m okipe mennaj mwen. E sa w t ap ofri m? Yon si bèl fi tankou w. Ou ta sipoze posede tout sa yon gason ki avè w posede. Bon. Èske w konprann? Tout sa gason an gen, ou ta sipoze genyen l. Li ta sipoze pou ou. Wi. Men kounya la Dodo ap pale m de fanm a gason. Kòman? Bon Dodo, bon e Dodo, ou pa penyen tèt ou? Ya, se tonton m ki pou ta mennen m al cheri sa. Bon, sot andeyò epi w fè dread. Kiyès ou wè t gen dread, Dodo? Kòman granmoun ou fè kite w fè dread? Epi kounye a w bezwen mennaj? Ayiti, ou fè sa w vle. Ayiti. Lè fini, kisa dread la vle di? Dread la pa vle di anyen. M jis mete l nan tèt mwen, di an pou m ap pede peye 500 goud, 500 goud fè cheve m. M kite l konsa. Kòmsi m avanse l. Ou konnen dread pa bagay fasil. Mwen, depi w gen gwo cheve, ou pa nan pede fè cheve. Sa w di m la, Dodo? Kite l pouse. Wi, men ou bèl tou. Ou konnen depi piti, se rèv mwen, kòmsi pou mwen marye yon bèl fanm rich. Wi, si tout fwa m te gen ase kòmsi kapasite oubyen m te yon jèn jan ase pou m te koze ansanm avè w, pou m ta konvenk ou, but m t ap eseye kanmenm pou m wè si m te ka posede w. Kounya Dodo renmen m. Bon, kisa w ta pral fè avè m nan relasyon an, Dodo? Ou pa oblije pede pran m pou jwèt. Se kòmsi w pran m pou jwèt m pa ka renmen w. Pa gen moun ki pa renmen. Ou konprann whatever. Yon moun ou petèt ka renmen yon moun ki parèt enpe difisil pou nou ta ansanm. Dodo, tankou m wè avanyè lè m vin la a, ansanm avèk kouzin ou e ti mayo sa m te wè sou. Vwala, m konnen w t ap rive la, e se youn nan rezon ki petèt ka fè w pa ta vle renmen ansanm avè m. Tankou m wè e menm jan m wè ankò, sa k pase? Yo pa achte rad pou ou kote w ye a, yo pa chanje w, yo pa fè anyen pou ou. W ap fè m wont. Manman l mouri? Wi, wi, yon bon tan de sela, yon bon tan de sela. Chita. Sa k pase? Ou konnen m pa sou moun. Men manman, ou fè pati de fanmi an. Si mennaj Mara vin la, m ret kwè se toutafè nòmal pou chita la ansanm avè nou. Ou konnen e grann mwen ye. Men e grann ou ye rezon plis. E grann ou ye, ou okontrè pou la ou ba nou pou ba nou bay konsèy. M ap ba li yon lòt lè. Kot Dodo? Misye deyò a, li deyò a, m kwè l deyò a. Sa timoun nan ap fè deyò a mezanmi? Dodo l bezwen al jwenn deyò a. Ay pitit mwen tande biblo a. Zakarin sanble. Ti mayo a, m ka di. Kòman? Oh men grann. Tèt chaje Dodo. Ya oh Mwen. Oh bonswa. Bonswa grann mwen te pase. Bonswa. Chita non. Do. Eti. Wap koze mwen chita kot fi. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm e ou menm? Mwen byen, e ou menm? E nou t ap eseye pale ansanm avèk li yon fason kòmsi pou m te fè l santi ke mwen apresye l men malerezman li pran m kòmsi nan yon lòt, nan yon lòt, nan yon lòt dimansyon, li pran m tankou, tankou pa serye. Ou menm sa w di ak sa ti cheri? Bon Dodo e pa yon timoun ou ye? Bon Dodo ki laj ou? Timoun? M pa timoun non. Grann mwen k ap sonje laj mwen. M kwè Dodo nan yon 24 an konsa. E ou menm ki laj? M gen 21 an. 24 an. M pa pi gran lè m gen 24 an, m pi gran. Yes. Sa vle di Dodo ou pa konnen si w gen 24 an si w pi gran ke yon moun ou pa? Wi l pi gran, paske m chonje Dodo fèt menm a ti gason Josma. Menm ti moun fèt ti gason sa gen 24 an, ti moun sa yo fèt menm lè. Epi Dodo pa sanble sa. Non bon ou konnen, l Ayiti. Ou menm ou isit, nou pi byen okipasyon, byen benyen, byen manje. Li menm ou konnen. Se konsa. Tèt chaje. Men pa gade sou ti laj, sou ti fizik li pou di ou pa renmen l. Bon, cheri, mesye a di konsa, li ne nan peyi a. Li ka marye a Mara. Ah wi, wi. Nou gen pou nou marye. Vwala, vwala, men. Ah bon, men nou te fè m sekrè, nou gen pou nou marye, nou pa t janm di sa. Non, alò, mwen konnen, imajine w ke mwen renmen Mara, e si m pa t renmen l, mwen pa t ap prezan nan reyinyon jodi a. Men, nou konnen maryaj mande yon planifikasyon, li mande anpil chita pale. Se pa pou di ke mwen p ap deside fè sa, men pou kounya, mwen vle konnen Mara bokou plis, menm jan li menm tou li ap konnen m bokou plis, epi m gen kèk ti bagay de vi pa m ke m bezwen jere avan menm ke m marye. Talè, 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 talè. Wi, wi. E ou di ke, nan sans ke w ap pale la, kidonk ou poko prè pou marye, right? Bon, m ka di, wi, li gen sans avèk sa. Mwen poko prè pou m marye, men m pa panse sa ap pran tan pou ke nou marye. Se jis ke mwen pa ta renmen pou li al soufri apre maryaj. Mwen vle nou pran san nou pran tan nou. Men konbyen tan konsa sa ka pran paske ou konnen. Vwala cheri. Paske si w ne nan peyi a, m kwè w gen paspò, tout bagay ou nòmal. Ou konprann? E Mara li menm ilèvrè li fè lekòl isi a se vre men ou konn bagay yo deja cheri. Wi, wi. Bon, mwen kapab di, ne nan peyi a pa ase pou ke ou kapab pran yon responsablite konsa. M panse ke ou gen pou devwa pou travay sou tèt ou avan menm ke ou pran yon responsablite, ou konprann? Donk, m panse se sa. Men, manmi, pou m reponn ou, mwen pa vle bay yon dat epi pou m pa respekte l, men m konnen ke m ap travay sou sa e m panse ke sa p ap pran anpil anpil tan pou ke mwen tou dabò fiyanse avèk Mara epi pou nou mete dat maryaj. Monchè, m pa ka tann pou sa fèt. Bò kote pa m, m ap ede nou fason ke m kapab. Otomatikman nou chwazi ini nou pou nou marye, bò kote pa m, m ap fè sa m kapab pou maryaj la fèt. Dakò, sa fè m kontan. Bon, Mara, m pa gen anyen ankò m pral di. Jan mesye a pale a, m wè ke m rejwenn li nan tout sa l di yo. Ok? E, antouka, Bienvenue man, kay la pou ou. Mwen menm se sa m te bezwen. Pi gwo pwoblèm mwen se lè m vin la m pa wè Mara, m tande manman ap di wi, li sòti a mennaj li, pandan ke ou konn bagay yo deja. Wi, wi, wi. Jèn tifi, talè w tande yon bagay met pye la, m pral nan rakonte, oubyen m pral nan pale anpil, al dòmi lopital, ap chache. Ou konn kijan peyi a ye deja. Bon, antouka, e. Ou konprann? Tèt chaje. Bon mezanmi, sa Dodo konn de relasyon? Kisa Dodo ka ofri nan yon relasyon? Kisa Dodo Manmi, pale serye kounya. Men Dodo menm laj li, li pa konnen si lè l gen 24 an, li pi gran ke yon moun. M al renmen a Dodo. Kisa Dodo pral ofri m? Li konnen. M sèlman pa tcheke ak de nesans. M te vin ak kat de nesans isi, m te regle bagay pou li, m pa t kite l nan men l. Li konnen. Ou trete l twò mal. Bon, m konn fete. M konn fete. Pa trete l konsa, e pa paske ou pa renmen l pou w ap trete l konsa. Èske ou pa renmen Dodo? Oh mwen menm m apresye tout moun wi, m pa gen pwoblèm avèk Dodo non. E pa nan sans sa. Gen apresye, gen lanmou, gen apresye. Oh m pa ka di m renmen Dodo, men Dodo. Paske l poko travay la? Non e pa pou sa, Dodo bezwen plis devlope kèk bagay lakay li, gen kèk. Sa ou ta renmen pou l devlope la, mwen menm m ka ede l devlope l. Non, imajine w, men manmi fò nou pran swen Dodo, Dodo depi lè m vini an m wè rad sa sou li. Renmen chouchou. Depi lè m vin la avèk zanmi m nan m te wè l nan kay la, rad tout e menm rad la t sou li jis kounya. E pa rad li pa genyen non. Men tèt li pa penyen. Non e pa sa. E pa rad li pa genyen. Kon neglijans ou konprann li pa t konn si l t ap bare avè w, li chaje rad. Dodo plen rad. Ou ka di l yo lave tou, yo remete m remete l. Yo lave. Tèt chaje. Dodo bezwen travay sou tèt li anpil manmi pou l ta gen yon relasyon. Enben, ok nou pa gen pwoblèm non men èske w dakò si l travay sou tèt li, li vin yon bagay de seve ou k ap renmen avè l? Men manmi ou pa janm konn lavi, m pa ka kouri di w non Dodo pa t ap tip de moun m t ap renmen avè l, desendat, bagay sa yo paske ou pa ka gad moun sou aparans. Men aktyèlman la manmi ou wè, ou wè Dodo bezwen anpil travay pou l fè. Nou wè se yon bèl timoun ki devan w lan tou. Li manke fizik. Bèl ti gason men li manke swen, fòk li nan swen, fò l chanje rad sa yo. Fò l abiye, fò l pran swen kò l. Li fèk vini, m fèk pran, li poko ka bagay, li poko te lekòl li ye. Ou konprann? W ap ba l yon ti tan. Oh mwen menm, poukisa e mwen menm menm nou chwazi? E li t konnen. E paske, paske e ou m chwazi. Yeah, se te toujou rèv mwen grann pou m gen yon bèl fi. Yes, m renmen l tou wi. M renmen l. Depi m ap gade l depi m ap gade l nan fenèt la lè l pase m ap gade l non, m ap gade l. Pandan m ap sòti la m wè l m tou rantre vin salye l. Ou pa renmen bèl mwen chouchou? Ou pa ta renmen m kòm bèl kòm grann ou? M pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Lè m vin kot Mara m toujou wè w, m toujou salye w. Yeah, m toujou la. An pasan, ou pa raple m non an non. Wi, ok. Non an se Diego. Ya, Michel Diego. Michel Diego. Vwala. Ki kote ou sòti Ayiti a? Ah, men non, mwen ne isi a, men paran m sòti Tèt mwen pa la, ou konnen, ou konnen, e bagay maryaj, bagay sa yo, bagay sa yo pran tèt mwen. Kesyon pa m t ap mande w. Wi, manmi. Men ou pa gen sè isi an, frè, kouzen, ou pa gen fanmi isi an la? Wi, mwen gen kouzen, kouzin, men mwen menm, mwen pa gen frè avèk sè, malerezman. Men, kijan w fè pou w viv menm? Kijan w fonksyone? Bon, mwen fè. Sinon, w ka vin manje la. Non, non, non. Madanm nan ap fè manje. Mèsi, mèsi. Men, tout bagay oke, gras a Dye. Nou ap travay. Donk, nou fè etid klasik nou nòmalman. Epi nou te ale a linivèsite. Epi nou ap travay sou domèn nou ki se enfòmatik. Bon, antouka, cheri, nou pa ka di anyen ankò non. Paske w sonje pwoblèm papa w te konn ban m. Pa bliye sa. M pap fè menm jan a papa w. E, antouka, e, Diego, bienvenue dans la famille. Dakò, mesye Kalash. E, m swete tout bagay nèt pase byen pou ou. Ok, e Mara, m pap twò rete cheri, e m ap kite w la pou pale a mesye a. Cheri, m nan chanm nan, e si w pa twò okipe w a vin jwenn mwen anndan, ok? Diego, m kontan wè w wi. Dakò, Mara. Ok. Bienvenue dans la famille, Diego. Merci. Wi, kounya la m bezwen kòmsi pou li ta kòmsi panse avè m tou, grann. Men M bezwen pou l panse avè m, grann. Enben, ou ka panse avè l chouchou, toujou rele l nan telefòn, ba l, boukante telefòn nou ansanm, n a fè ti dyalòg nou. Dodo gen telefòn, kounya Dodo gen telefòn. Bon, genyen men m ap gen. L ap gen kanmenm. Gras a Dye. Men grann, ou ka wè Dodo pa yon moun ki pare pou relasyon. Dodo bezwen travay sou tèt li. Prepare l. Men li pa fè relasyon an kounye a. Abiye l, penyen l, bagay li. Men petèt l a sanble yon lòt moun. Paske mwen renmen w. Ok. M ap prepare. Pa gen pwoblèm chouchou, m vle w antre nan ras la. Mwen menm. Ou pa renmen ras la? Oh men m pa gen pwoblèm dayè mara e zanmi m li ye men Dodo mezanmi oh. Men, e pa m ap minimize moun non, manmi, men ou wè Dodo. Pye w. Pa di l pa nimewo pye m non, paske w pa janm konn lavi, men jan w ap gad Dodo la, manmi. Anpil travay. Gade. Antoulèka, m pa ka di anyen non, sè m, pase m granmoun mwen menm nan laj m ye a. Paske lè m t ap gen mari mwen, mwen menm, mari m te yon jèn timoun li te ye, m te pran l. La m te pi gran pase l wi. M pran mari m, mari m te prèske menm jan a Dodo, m okipe mari m, kounye a nou marye, nou fè konbyen timoun? Ou fè l, ou fè mari w, ou prepare l. M prepare mari m. Kounye a si w wè mari m, w ap di e pa li menm. Enben, m pa ka di nou, mwen a Dodo pou regle nou afè. Tèt chaje. Ou konprann? Mwen menm. Men, Diego, byen ke nou te konn pale deja, nou te konn wè, men jodi a se yon lòt bagay. Bienvenue dans la famille. Merci, maman. Ok. Dakò. Ma chérie. Merci. M te di w sa, mwen te pè. Men non, mwen pa t pè. Ok. Epi tou, m panse ke menm si papa w te yon moun ki agresif, byen ke misye cool anpil, ou wè sa m ap di w, m t ap toujou vini, paske lanmou m gen pou ou a, m p ap kite l pase, ou wè sa m ap di w. Ok. Ok. Men mwen, ban mwen di w non. M pa t vle di w sa pou w pa t panse ke m pa t ap gentan vini. Mwen gentan gate 45 minit la nan lè travay mwen. Fòk mwen ale. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, cheri. Wi, papa, m t ap di w bwè l ou pa t bwè l. Ah! Let's go, babe. Ok. M ap kite yo, m ap fin ranje yo. Ok. Ok. Ou manje? Bye, baby. Bye, baby. Bye. I love you. Love you too. Ah. Mwen rakonte poupe bèl ti bagay sa. Non, mwen menm m prale wi mwen menm. Oh manmi ou poko ka ale li poko. Oh oh. Oh oh, viv mwen. Poupe, sorry baby, bagay yo te tèlman anpil nan menm sèm. Ou kite m fè tout tan sa. Pa fòt mwen non pitit. Ou te gentan wè kisa k t ap jere anndan an. M wè. Men mwen menm m prale wi, m gentan fè yon pakèt tan chita la, dòmi nan je m. Men pitit, demen si Dye vle m ap rele w oubyen m ap pase lakay ou pou m bò. Ok, m ap tann ou wi baby. Ou bezwen je m wouj. Wi m prale, wi m prale. W ale pitit mwen. M ale grann. M konseye w bèl fi, w ale bèl fi. M ale dodo. Ebyen ok ale non. Ou bezwen je m wouj pitit, m fatige. Li tap wè si Mara pa vin pran li tap pran avèm wi. M pa kwè non. Paske w pa benyen. Toutan m ap pale w pou benyen, wè si w koute m.